Ale kote Ti Lapli. Ou menm wi. Oh oh, gade yon blag. So, n al wè nou wè Ti Lapli la. Tande la Ti Lapli, pa pach pou ou tande, nou wè Bougòy. Tout nèg yo. N ale, nou ale nan Va, n ale nan Baz Pilat, n ale Bòlòs, nou desann Site Solèy, n ale Bèlè, nou rankontre nèg. Nou wè deboulonnen sistèm, esklav revòlte, fanm djanm k ap lite, Marijàn Gran Kreyè, Geto Ini, Nou rankontre tout baz yo nèt, nou mennen yo nan Palè Nasyonal. Tout, tout, tout rès nèg yo k nan lari nèt, nou mennen yo. Non, nou pa rantre nan tout nèg ki nan lari yo, atè a. Prezidan te di nou kòmanse anba. Nou rankontre yo nan Palè Nasyonal. Non, radyo yo pap ba w pale monchè, yo ap pale bagay ki pa nan sans, yo pap ba w pale. Epi nou rive nan Palè Nasyonal semèn 15, li ka 15, 14 novanm. Anndan Palè Nasyonal, yon jou jedi. Nan Palè. Ou nan Palè. Devan prezidan Jovenel, epi gen 4 a 6 konseye prezidan ki devan l. Mwen menm, m se pòt delegasyon atè a. Epi esklav revòlte di, prezidan! Tout nèg sa yo nan Palè? Tout nèg anndan Palè. Tout reprezantan tout nèg la. Oh, tout moun di yo la nan palè wi. 25 nèg. Sòti la! Epi. Talè, talè. E misye k t ale avèk yo. Oh! Bon, sa m di w, tout mennen tout reprezantan baz nèg. Reprezantan Ti Lapli al nan palè tou. Reprezantan. Reprezantan nèg yo. E pa nèg yo, tande, tande, tande. Reprezantan nèg yo. Tout reprezantan nèg yo anndan komisyon an. Majeste. Nèg ki ta fè lòk yo wi. Se klè. Yal nan palè. Tout, tout à fait. Pastè mwen. Banm di w, banm di w. Epi sa k fè m pa. Non men tou. Gen e pa nou ka di tou. Nèg ki gen manda dèyè yo tou. Wi. Epi wi. Non, moun ki te reprezante yo. Reprezantan. Yo pa gen manda. Gwoup nèg. Reprezantan gwoup nèg yo. Reprezantan yo. Non, reprezantan yo pa nèg ki gen manda dèyè yo. Nèg ki te fè peyi lòk yo. Anndan palè nasyonal. Nèg ki te fè peyi lòk yo. Banm eksplike w. Banm di w, banm di w, banm di w. 14 novanm 2019. Wi, wi, 14, 15, wi, yon jedi li ye. Ok. Donk. Mwen mennen yo tout palè nasyonal. Lè nou rive. Ou tande bagay? Tande, epi, prezidan Jovenel anfas, konseye prezidan yo aprè. Men, tande, pa gen anyen ki pa gen konvansyon ladan l. A kiyès ou trete lapè? Se pa avèk bandi? Pa avèk moun ki deyò? Pa misye Klòs, pa misye Klòs. Prezidan te di mwen, se pou m jwenn baz la. Epi, prezidan chita. Esklav revòlte di, prezidan! Figi w mèg kon zo, kankou kawo. Esklav revòlte wi. Wi, esklav revòlte, gwo. Esklav revòlte. Epi li di prezidan, ou figi w mèg kon zo, kankou kawo. Ou pa wè, gade figi konseye w yo. Yo gra kankou chat kay pè. Esklav revòlte. Wi, li di konsa se paske nèg sa yo, yo konseye ap jwenn kòb, men yo pap di w sa k ap pase nan lari a. Li pa di w gen pèp k ap grangou, li pa di w gen moun ki gen pwoblèm. Esklav revòlte. Wi, esklav revòlte. Li di prezidan, tande, kounye a ou gen pèp la avè w la. Ou gen beton an, si w bezwen ateri sou beton an, ou mèt ateri. Paske n ap ba w fasilite pou w ateri sou beton an. Esklav revòlte. Wi, esklav revòlte. An gwo. Yo rele Brutus. An gwo Brutus, wi. Ah, bon bagay, bon bagay. Ban misye klòch. Mentnan, ban misye klòch. Wi, il fò di presedamman, nan dinamik pou n chache lapè a, m te gentan mennen chèf kabinè prezidan an, Nahum Dorvilier, lakay mwen Taba a, avèk yon gwo delegasyon, anndan yon lekòl ke m gen, chita yon pakèt nèg lari deja, pou n te jwenn lapè, depi mwa septanm. Gwo bagay wi misye ap di la. Paske mwen m panse lapè a fòk li fèt. Mentnan, lè m fin jwenn prezidan an, le 19, le 15, 14 la, prezidan di m kontinye avèk dyalòg la, pou n pote premye minis ba li, bon, li di, n ap pati. Li di Jovenel deja, li vle. Aksepte prensip ke nou kòmanse dyalòg la. Ok, madam, mesye, èske n sonje lè n te di nan maten deba? E septanm, oktòb, novanm, kèlkeswa sa opozisyon te vle a, donk. Prezidan t ap dakò. Ou te di sa, ou te di sa. E l te pare lè sa a. Li te pare. Men prezidan, nan deklarasyon l di a, li di, atansyon pastè, m pral voye w travay avèk gwoup PHTK e alye, y ap bare w. Jovenel Moïse ki di sa. Prezidan, bon, men prezidan la di sa. Verite. Mande Line Balthazar, si yo pa, si, nan demen maten, m kwè nan jedi, nou chita ak prezidan. Nan samdi maten, m pale avèk Gabriel Fortuné, m di prezidan mande pou nou chita ansanm avè l. Gabriel mobilize ekip li. Jovenel Moïse di w ke kòm prezidan, li mennen dyalòg la e pote yon premye minis ba li. Li di w tou ke li pral mete w an kontak ak PHTK e alye. Wi, y ap bare nou nan pwojè sa. Y ap bare w nan pwojè sa. Wi, se sa. Verite. Wi. Epi, definitivman, nan samdi, mwen rele Gabriel Fortuné. Non, se yon gwo, se yon gwo, se yon gwo entèvyou n ap fè la. Ou wè nèg sa? Mwen di tout nèg ki vle konprann yo ka atake, m son ti machin ble vè, paske misil pa m yo ki ta atake. Tande, sa se espirityèl. Ou panse gen nèg ki pa ka touye? Se verite, non verite w ap bay, monchè. Epi, nan samdi, m di Gabriel, n ap rankontre. Nou rankontre nan otèl Montana. Men moun ki te la, Line Balthazar, Ignace Saint-Fleur, Gabriel Fortuné, Jeantel, Tema, nou ka konn Tema, e Laurent Batista. Bon bagay. Ok? Ok. Nan rankont sa, te gen de lòt moun m pa t konnen yo, a Ignace Saint-Fleur, yo te la. Yo vin resevwa delegasyon Vizyon Peyi a. Mwen klèman di mesye, men manda m gen de prezidan, kontinye dyalòg la, epi pote yon premye minis ba li. A, sa a ap choke tout nèg. Tout nèg. Paske m pa tèt Calixte, m pa jovenelis, prezidan an ban m fè yon dyalòg, m di m pral rankontre tout moun. Bon, m di bon, nou nan dlo, nou nan dlo nèt. Nou kòmanse nan baz la, gon ekip k ap fè nan Vizyon Peyi k ap fè batay la nan baz, gen youn k ap fè l anwo. M di bon, m pral atake pa anwo. Paske nan tout peyi a, mwen m Jacques, rele Jacques Exantus, m fonde Lavalas avèk Aristide, m te mache, se klè. Ou menm wi. Oh, bon, ansyen majistra Site Solèy mwen ye wi. 2002. Ou fonde Lavalas avèk Jean Bertrand Aristide. Ou menm wi, pastè. Wi, se klè paske mwen e premye majistra Site Solèy an 2002. Sa vle di ou te nan kongrè Jakmèl la? Sa k te fèt 4 desanm nan? Wi. Oh, oh, kòman nou fèt la? Bon bagay wi. Gade, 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 nou ouvri l avèk prezidan. Bon, m te mwen premye majistra Site Solèy an 2002. Sa vle di, si m pa t an Lavalas, Aristide t ap mete m. M pran 5 bal nan tèt, se nan 5 bal m pran nan bagay Lavalas. Sa k pase la? Lavalas, wi. Wi. Donk, prezidan Privè pa konnen m. E tout tan m te kòmanse ap goumen avèk prezidan Privè, prezidan Privè konnen sa. Lè l, wi, li konnen sa, li konnen se yon nèg tout tan, li premye, li minis enteryè mwen menm, majistra. Batay. An nou kontinye, an nou kontinye. Wi, wi, mwen m konnen yo, pa gen pèsonn moun mwen pa konnen. An nou kontinye, an nou kontinye. N ap tounen sou Lavalas la toutalè. Mwen rankontre tout manm de lopozisyon. Evalia Beauplan menm, kay Yvon Feuillé, m fon gè avèk misye, paske misye m di prezidan pa t gen dwa ap evalye kilomèt wout ki vo 110 000 dola, paske se 1 milyon de goud. Kiyès ki di sa? Evalia Beauplan. Evalia Beauplan sa di w? Wi. Evalia Beauplan. Non. Sa Evalia Beauplan di w? M p ap nwi nèg. Non, talè n avanse monchè. Non, m ap pale de verite. Non, m ap tande ba w. Kisa Evalia Beauplan di w? Paske, temwen yo, se pastè Forge, pastè, tout moun. Oh! Yo klè, li di, prezidan, sa m gen pwoblèm ak prezidan, prezidan ap antre nan men m evalye kilomèt wout. M di, oh, Valier, sa sa vle di prezidan pa gen dwa sa? On kilomèt wout ki koute 1 milyon, kounye a prezidan wè l ka vo 110 000, 150 000, pa gen dwa sa. M di, ah, monchè, oh, non, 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 di kote w prale, di kote w prale. Oh, ou koupe avèk Evalia Beauplan sou sa. M atake misye. M di, non, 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 se pa vòlè l ap regle la. Nan opozisyon. Ou di m se bagay vòlè y ap regle la. Oh, oh, Sa di m la. M ap di w kiyès. M ap, kòm temwen, kòm temwen. Grenn nan bouda l. Tande, Sinal Bertrand, le sage nan opozisyon, Sinal Bertrand. Wi, Manès. Manès, se yon nèg saj, Manès. Yo te la, yo di, pastè, m konprann sa w ap di a. Paske mwen menm. Ou di Evalia Beauplan sa fè vòlè. Se pa vòlè k ap regle la, mesye. Sa fè vòlè k ap regle la. Non, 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 non. E pa opozisyon k ap fèt la. On prezidan pa gen dwa. Ah, tèt chaje. M jwe. E gwo koze misye ap pale la wi. Non, mwen menm. Epi, lè n fin pran rantre prezidan an, alò, ekip Gabriel Fortuné yo, nou di, m rankontre avèk Liné Balthazar nan restoran La Réserve Pétion-Ville. M di, Liné, tande. Sa nou pral fè a, n ap kontinye batay la anba pou n delòk. Mwen, de tanzantan, m pran Karayib, m di, pèsonn moun pa ka lòk peyi ankò. M di, pèsonn moun. Tout tan m pale nan Karayib, m di, pèsonn moun. Epi li di, ah, pastè, sa se ou k ka fè batay anba, ban m fè travay anwo a. M di, oh, m di, travay, batay anba k batay, e pa batay anwo a. Non, mwen m ka fè batay anwo a tou. Donk, se paske, lefètke prezidan di pou nou chwazi premye minis la, ah, ou deja konnen sa, ou rale plim nan tounen misye. Nou deside, m di, bon, m ap pati anwo. Mwen rele René Monplaisir, m di, René, tande, ou gon ekip nèg la anndan Sena, ou gen kontwòl yo. Kat senatè k ap pale, Don Gato, bagay lòbèy, etsetera, se nèg Dimitri yo ye, m bezwen gen kontwòl yo. Di, René moun Site Solèy, li di m vin lakay mwen Tyòt, paske l p ap antre Pòtoprens. Mwen pran mizilman ansanm avè m, oungan an, avèk mwen menm ki kretyen, nou di nou plonje Tyòt. On lòt katolik, nou di n ap plonje Tyòt. Lè n rive nan Mòn Fann, machin nou an pàn, on Prado, nou kite machin nan. Nou rele on machin nan estasyon ki te kat plas pou nou, pou nou rekontinye. Lè nou rive Toman, lòt machin nan an pàn ankò. Kounye a nou tout 12 pasaje yo atè, epi gon ougan ki di nou vin dòmi lakay li. Lè m parèt m gen yon poto mitan, m di, ey, la m pi alèz. Nan poto mitan, e la m ap dòmi. Nan perisil la, m di mwen menm e la m pwè. Ou wè misye vin avèk mouchwa nan tèt, m di mouchwa sa m ka foure l nan tèt mwen. Paske se yon sèl fòs ki gen nan mond lan. Epi, ougan di, ranje kabann pou nou, pou nou pral dòmi. Mwen, m gentan di, mizilman di ou anfòm? M di ou anfòm. M di, tout nèg di anfòm, n ap dòmi nan perisil la. Devan yon ti basen dlo, misye fè lwa. M di, wè tout lwa ki pi bon zanmi m yo, tout bò kote m la. Basen Simbi. Wi, epi, lè m fini, yo, chofè a rele yon lòt machin nan stasyon ki vini pran tout 12 moun yo pou n ale Tyòt. Nou sòti bò zòn 9 è Tyòt, epi nou rive bò zòn 10 è edmi, 11 è. La ou an novanm ou an desanm? Toujou an novanm. An novanm, wi. An novanm. Kounye a, lè n rive kay René Monplaisir, li te konnen n ap vini, 11 è diswa, l ouvri pòt li, nou rantre. Nou pale de kay René Bon Plezi de 11 è jiska 2 zè edmi di maten ap pale. René di sa k ap fèt la espirityèl, li menm li poko janm wè bagay konsa, mizilman, ougan, prezidan, nou vin lakay li, li di l ap bay konsantman l pou yon akò. E li di m, a di prezidan, li dakò. Lè l rive, si l kapab, l ap fè yon ti pale ak prezidan an telefòn. M retounen Palè Nasyonal, lè m rive Palè Nasyonal, nou rankontre ak prezidan an. Prezidan, m di prezidan, men René sou liy lan la, èske w ka fè yon ti pale avè l? Prezidan di m non, m p ap pale avèk René, paske y a anviwon kèlke semèn, m te fè yon lèt pou m te envite René nan Palè Nasyonal, 2 minit aprè, l deziste. Sa pa, yon prezidan m ye, si misye bezwen rankontre m, depi li prè pou l rankontre m. Depi Dimitri di misye pa al rankontre prezidan, l fini. Wi, n ap rankontre nenpòt kote. M rele René, m di l, èske n ap rankontre prezidan tèl kote? M wè y ap lalòz, y ap fè manifestasyon, m pa okipe yo. Mentnan, mwen kontinye, m di René w ap siyen sa. René siyen akò sa a, yon pre-akò, dayè m voye lòt dokiman. René di, tande, manman mwen malad, pou m bay lò a manje, fòk li ka kòmanse pyete. René Monplaisir ki di w sa? Wi, li siyen akò sa nan men w lan. Li siyen akò sa, wi. Li di, pou m bay lò a manje, fò l kòmanse pyete. Sa sa vle di? M di René, èske w konprann? René di, èske m konprann? M di, o, o, kijan m pa konprann nan? M di, m konprann. M di, manman w ki malad, se Dimitri Vorbe ki nan egzil la. Kòmanse trete. Fò Kòman sa? Ou di sa devan li. Li fò siyen. E patwon li. M di, m di, ok, m konprann sa. M di, sa a pa nan dimansyon prezidan Jovenel, se nan akò a li ye. M di, sof ke Dimitri Vorbe ap rantre la, si l dwe kòb nan Petro Caribe, kòm se yon pwosè sivil li pral ye, donk li pa gen pwoblèm, fò misye rantre pou l pote lajan, paske nou bezwen lajan pou peye. Ou di, ou di René sa? René, a bon, pa, René ap tande monchè. M di, dayè nan akò a, m di se yon petwo sivil ki pral fèt la, donk n ap avanse. Ou di prezidan di ti bagay tou, ou pa di l sa tou? Padon? M di prezidan sa tou, mwen menm. M di prezidan, mwen menm nan palè, m di prezidan, menm kòb petwo si w gen w ap bay li tou wi. Prezidan Jovenel ap tande, si l vle di sekretè l la, yo te fò yo te pran nòt lè m t ap ekri. M di non, fòk sa fèt. Klè. Epi, mwen kontinye dyalòg la. Mwen rankontre 10 senatè yo. Youri Latortue, si w anliy, pale. M pale avèk senatè Senatus, paske senatè Senatus konnen l dwe m mwen menm. M pa di dèt li dwe m nan, wi. Soso Gigi, wi. Wi, li konnen l dwe m. Senatè Senatus. Li dwe w kòb? Non, e pa kòb li dwe m. Se yon sèvis politik, m pa di l la. Li pa nesesè. Li konnen, li konnen l dwe m. Non, m ap di w sèvis politik. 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 Depi m di l dwe m, li konnen l dwe m. Ok, se ba l yon kout men. Epi, m di senatè, li mete m an liy avèk Youri, te gen senatè Salomon. M di yo. La Familia. Wi, wi. M di yo, m di yo, dyalòg sa a, li enpòtan pou nou, paske tout Manda a potko fini, non? Non, manda a potko fini. M di yo, tout tan ke nou konprann nesesite pou nou fè yon dyalòg, se peyi a n ap pouse pou pi devan, paske nou pa ka fè peyi a soufri toujou. Epi, Antwòt, manda yo vin fini, nou ba yo yon konvokasyon nan Federasyon Pwotestant. Pastè Calix, prezidan de la Federasyon Pwotestant, Senatus, Salomon e senatè Diepi. Ou konnen. Senatè Diepi. Wi, senatè Salomon. Epi Zokiki. Zokiki. Epi. Yo vin nan rankont lan. Wi, yo vin nan rankont lan. Mwen di yo, men akò k ap delivre peyi a. Se sa pou nou siyen. Paske akò sa, li pran an kont tout revandikasyon nèg Maryòt yo te genyen, paske m te, m te nan, mwen menm m t ap swiv Maryòt, li pran an kont revandikasyon nonsiyati apostolik la, mwen menm mwen te nan dyalòg la, li pran an kont nou menm tou deklarasyon pèp la, bagay nou te bezwen mete yo, nou mete ladan. Li se sa k pou delivrans peyi a. Li gade l, epi antan n ap fè reyinyon an, lwa pran Senatè Salomon. Senatè Salomon! Senatè Salomon! Senatè Salomon! Si w anliy, pale. Kòman lwa pran? Paske lòm de Dye pale. Paske m ap fè lespri travèse l. Sa, non, non, Senatè Salomon se yon nèg lè l ap pale, li pale avèk anpil enèji, anpil foug. Èske se sa oubyen lwa? Lwa monte, Senatè Salomon. E paske misye se lwa l di, men espri pa m nan, Sentespri travèse misye. Salomon. Di m la, non bagay politik, sa lwa vin chache. Senatè Senatus ou anliy, tout moun ki fè senatè, fè l reyaji. Nèg lafimen wi. Wi, nèg lafimen. Epi, misye di, woy, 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 woy. Tande li di, li di, je prends les armes, je prends les armes, maintenant, maintenant, Salomon, je prends les armes. Epi, aprè, li di, m pa ka rete. Gon chalè, se efektivman, l'homme de Dieu parle, gon chalè k pran misye, li pa ka rete nan sal la. Misye deplase lakay li, li vin nan yon reyinyon. Misye di, je prends les armes, je prends les armes. Li di cho. Se pa lòm de Sentespri, mwen m di mwen menm. Alè mwen menm mwen di Sentespri, mwen m klè. Non, Ezo ki di se lwa? E tande, mo lwa. Ou konnen yo t al an Afrik ansanm. Mwen menm pèsonèlman, m di Sen. Ki di lwa, misye ye? Wi, mwen m di Sentespri ki travèse. Li di, woy, woy, pa ka rete, pa ka rete. Pastè Calix la, de la fédération. Epi misye di mwen, tande non, misye di, m pa ka rete anndan fè cho, li cho, m pa ka rete, m pa ka rete, m pa ka rete. Epi misye deplase, di, je prends des armes spirituelles. M di, bravo, mèt ale. M di, men les armes spirituelles ki pral konbat. Epi, nan 2 jou aprè, m kwè m al kay senatè Senatus, kay kote l abite avèk manman l. Se gwo deklarasyon w fè la, wi, pastè. Epi m di senatè, ou wè sa? Gwo deklarasyon w fè la, wi. Di w ap sipòte sa, akò sa. Li di wi, se byen ekri, se byen di, akò sa. Kòm mwen anfas misye, m gen dwa, bon, mwen m di, bon, mwen menm m ap fè w siyen l. Sa w ap siyen l. Paske se akò sa k pral pote liberasyon nasyonal la. Trè byen. Bon, mentnan, pa gen moun nan opozisyon an, mwen menm mwen pa wè deja. Mwen rele Doktè Mariz. Di Doktè Mariz, atansyon. Si sa w ap pote responsablite l. Mwen mande w antanke kowòdonatè Fanmi Lavalas. L ap di non, se Doktè Aristide. M voye dokiman sa nan federasyon, nan fondasyon Aristide, yo pa vle ba l. M di, bon, m pa responsab. La fwa dènyè m pran yon wòch menm. Yon gwo wòch Aristide anfas lakay mwen. M di gade yon rans, yon nèg vwazen m, pou m bezwen wè l, vwazinaj se dra, m pa ka, m pran yon gwo wòch pou m frape lakay misye. Ou pran yon wòch kay Aristide? Ou pa, misye pa konprann sa m ap di a. M pran yon wòch la, m al frape pòt la. Epi lè m parèt, m jwenn sekirite misye. Men ki baryè? Gen de baryè? Baryè lakay mwen, kòman m pa ta frape? Non, gen de baryè, de baryè. Gwo baryè prensipal la, e 20 tan m rete kay. Yo te ka arete w. Bagay pou te arete w. Ou ansyen chèf deta, Non, monchè, e vwazen mwen ye. E pa chèf deta, yon rapò vwazen. Kounye a, lè w frape baryè, sa pase. Epi, sekirite yo ki te, e, sekirite pa m di non, yo di si pou prezidan resevwa yon bagay, se anndan fondasyon. Bon, m tou di tout patizan Lavalas, dokiman sa m ap pale a la, li anndan radyo a, m te voye l bay prezidan pou prezidan resevwa l. Yo pa ba li l, zafè gade l. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa responsab. Donk, mentnan, si se pou moun, nou wè tout moun de lopozisyon deja ki pou sou dyalòg sa. Mentnan, dyalòg pral kòmanse 29, 30, 31. Lakay Nons lan. Lakay Nons lan. Ebyen, ann avanse, ann avanse. Ah, se yon semèn avan, wi, li t ap kòmanse. Liné Baltazar mande pou Vizyon Peyi pa patisipe nan Nons lan. Nou chita kay Monseyè Kebreau. Pou Vizyon pa t patisipe? Vizyon Peyi patisipe nan dyalòg la. Patisipe, trè byen, trè byen, ok. Nou chita kay Monseyè Kebreau, Atiyan, Pastè Calix, eksetera, tout federasyon an, nou deside non, nou pa pral negosye bagay peyi a lenteryè de la Nonciature Apostolique. Trè byen. Klè, sa yon desizyon Vizyon Peyi. Lè nou siyifye Palè Nasyonal, m gen lèt la, m pral voye l ba ou. Nou di prezidan an, nou p ap patisipe nan nonsyati a. Prezidan de la Repiblik pale avèk pastè Forge. Li di l, ale kote pastè Exantus, mwen menm sa, di l fòk li patisipe pou nou, paske fòk li vle vizyon peyi la. Prezidan an klè, lè l te di pou vizyon peyi la, se vizyon peyi ki te nan tèt li kòm pwojè pou n pote yon premye minis ba li. Paske nou rankontre avèk Woudòlf Jwazil, Wilson Joseph, Auden Bernadel, Jean Gay, Libérus Rénald, Nahom Dorvilliers, Jeantel, Gabriel Fortuné, Liné Balthazar, Hector Anacasis, Ignacio, tout moun sa yo, prezidan voye yo ba nou pou nou travay sou pwojè antant lan. Epi, Liné Baltazar menm nan pwojè pa l, m di Liné, ta sanble w vle bare vizyon peyi nan pwojè sa, paske lefètke nou di w prezidan di nou pou n chwazi yon premye minis. Ou vle, ou pa vle lapè a, ou menm. Epi, nou nan mwa desanm. Liné ale bò zòn 15 oubyen 14, yo fè yon bagay yo rele akò de Kinam. Nou menm nou pa ladan l. Yo pa t envite nou patisipe ladan l. Aprè, li di, yo rele mwen, yo di, o prezidan di pou m siyen akò a. M di, kisa? Prezidan mande pou Vizyon Peyi siyen akò. M di nou menm se kilt nou ye. Nou gon pwopozisyon n ap fè. Si nou te nan chita avè w nan akò a, nou t ap ba l fòm ni, nou t ap siyen l. N ale kay Dejan Belizè ki jisteman nan 83, li te ka ba bò zòn 9 è di swa. Dejan Belizè di nou, siyen ti sa a pou nou, paske se yon kado de Nwèl l ap ba nou. M di, anben an politik gen kado de Nwèl? Pa gen kado de Nwèl. Sa pa reprezante revandikasyon pèp la. M di revandikasyon pèp la, men ni. M ba li yon kontrakò, m di si w ap siyen sa a, yon kontrakò, m ap dakò siyen pa w la. Sa, men dokiman an, m di m ap dakò siyen pa w la. Misye di non, li p ap siyen. M di, anben si w p ap siyen kontrakò sa, m p ap siyen akò sa. M fini. Prezidan, nonsyati a pral, nou te di non, nou p ap patisipe. M ale, m rele mesye Dorvilliers Nahum, Palè Nasyonal. M di, mesye Dorvilier, m bezwen pou m pale ansanm avè w, paske prezidan, pa pastè, Forge e lòt gwoup moun, gen moun ki mande pou vizyon peyi a ale, men m bezwen tande mo pa w. M antre Palè Nasyonal, lè m rive m jwenn mesye Nahom Dorvilier, li di m, prezidan, ou konnen, se li k konnen, ki resevwa tout moun, li ta vle ke nou patisipe pou nou konprann sa k ap fèt la. M di, a bon, si se pou konprann, demen maten n ap patisipe. Sa, se nan madi, m rankontre l. Nan madi swa, m dòmi. Mwen wè se nan mòn Fann m ap monte. Epi m tande yon bwi asourdisan nan mòn nan. De gwoup k ap pale. De gwoup pa, men se negosyasyon k ap fèt wi. Epi m tande vwa prezidan Jovenel di konsa, bon, nan tout sa ki pral fèt la la, bon, m wè nou pa vle jwenn akò, bon mwen menm, m wè n ap fè dilatwa, m ap pran yon arete m mete premye minis mwen. Deklarasyon sa a, m fè li le 20. Avan, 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 avan asiz yo. 28. M ap rele tout moun. Sanosier Rémy de MUT, w a temwaye sa. E m pale Paul Denis, kòm m te pale sa ak Paul Denis, w a temwaye sa. M pale sa avèk Jean Emmanuel Ménard, l ap temwaye sa. L ap pale li avèk kiyès li te pale ankò? Emmanuel Ménard, Paul Denis, Victor Benoît, Ge, e de, kòman, Gonzague 2, kòm m te eksplike w sa. Jou dyalòg la, lè m rive le 29 anwo a, depi nan baryè a mwen menm m genyen la parole de Dieu sou revolisyon an. Donk, ou reve 28 ke. 28, m wè 29 la pa pase. Ke Jovenel Moïse kòm prezidan pral di ke. Non, li di, pral di ke nou fè twòp dilatwa nan dyalòg la, nou pa ka jwenn anyen. L ap chwazi premye minis li menm. L ap chwazi premye minis li. E de fèt ke se sa l fè la nan moman. Se sa l fè. M pral eksplike w. Mentnan, lè m fin fè revelasyon an, lè m parèt nan nonsyati a, epi, m se, wè nimewo a mennen, wè li, gade li, gade. M ta menm mete l devan laprès pou wè l. Èske yo wè l la nan kamera? Yo wè l? Yo wè l? 29, 30. Wè, mete l pou yo wè l pou mwen. Wè nimewo 44 la, se dènye moun ki rantre anndan. Wè? Ok? Se dènye moun ki rantre nan nonsyati a. Paske, prezidan te mande pou m patisipe, Liné Baltazar pa dakò avèk ekip li. Paske, non, yo konnen, mwen menm se yon nèg m ap bwouye bagay la. M ap bwouye. Lè m parèt anndan, m parèt devan, m pa jwenn non m sou lis lan. Te gen yon komisè ki devan, men se moun pa m ki konnen mwen. Li di, majistra, ou vin pou patisipe? M di, wi. M di, je suis recommandé par le président de la République. Epi, yo rele sekretarya a, epi, klap, yo fè m rantre. M rantre nan dyalòg. Lè m rive, mwen menm m gon mesaj klè nan tèt mwen p ap genyen. Kay nons lan. Wi, kay nons lan. Premye moun m atake, m atake nons lan ki rele Eugène Nordjent. M di, Monseigneur, on est venu là en vain parce qu'on ne va pas pouvoir trouver de résultat à ces assises. Ou di nons lan sa? A nons lan ki rele Eugène Nordjent. M di a sè, non, on ne va pas trouver de résultat. Kòm c'est un homme, un diplomate très gentil, très gentil, très courtois, li woche epòl li, epi m remèt li dokiman sa a nan men w la, akò a. Se premye dokiman sa m remèt li. Epi, m rive nan akò a, nan dyalòg la, yo ba nou wòl obsèvatè. Kilt yo, legliz katolik, legliz pwotestan, vodou, tout moun, inivèsite, se obsèvatè. Oh oh! Men mwen di, men non, se pa posib. Se nou, antank enstitisyon ki regwoupon la popilasyon dans son ensemble. Poukisa pou m pa patisipe? Nous sommes les victimes, nous sommes sur les bancs, nou menm ki se bouwo yo, se nou menm k ap, mwen menm m ap met ajitasyon. Paske e tanperaman m sa. M di, inisyativ sosyete sivil, Rony Desroches kanpe devan m, m di, paske mwen m pa gen dwa pou m pale, pastè Calix. Inisyativ sosyete sivil sa li ye menm, aktè. Aktè. Ala lòbèy. Paske se sistèm nan k ap renouvle tèt li atravè yon akò. Se sa. Kesyon esansyèl yo pa ladan l. Mwen menm m ap ajite, m ap ajite, m ap ajite, m ap lonje ti pwen ki pou pran. M ap, wè akò k nan men w yo, m ap di w tout sa tout nèg te di nan akò a. E pa akò pa m non, se akò k te soti nan nonsyati ak la. M ajoute sa yo pa t vle yo pou m fè l tounen akò. Wè, inisyativ sosyete sivil te di, établir une politique étrangère, définir et initier une politique réaliste en matière de contrôle démographique. Sa se pawòl Rony Desroches. Èske w konprann? Ou pa bezwen sa, w ap twò long. Non, men m ap konsi, m ap konsi. Pou m montre ke mwen patisipe pandan 3 jou nan dyalòg yo, lè n ap manje sou tab la deyò a, nan lunch an. Alò, Emmanuel Ménard, li ka an liy, e m vle pale de Paul Denis, Victor Benoît. Imedyatman akote m, se te mesye Pablo. Pablo, Pablo, mwen menm mwen panse ke se yon espanyòl ke l ye. Mwen di, Pablo, quand il y avait des troubles les effervescences sociopolitiques entre Catalogne et Madrid. On avait fait venir un Haïtien pour trouver une solution. Ou di sa kareman. M di misye sa. Li di non, epi li hoche zepòl li. M di, c'est effectivement la solution d'Haïti ne va pas provenir d'une entente tenue sur un territoire étranger. M di klèman sa p ap fèt la. Epi, ou konnen, il y a sirèn yo k ap toujou chante nan sans yo. Epi, le grand éloquent, le sérénissime grand maître Emmanuel Ménard a eu à dire, Pasteur, on est à table pour faire la sieste, hein, on est venu pour manger, mais pas pour entendre votre sermon. Misye kòmanse ap dewoute m. Mwen menm, mwen di l klè, m di, si w s on espirityèl, ou konnen bag mason l nan men l. M di ou ta ban m yon chans, 2 jou apre asiz yo, si w ta wè m pa jwenn rezilta nan sa m di w la, pa gen akò a, ou ta di m ou p ap tande pawòl mwen. Men si w ta yon nèg ki gen sans espirityèl, ou ta ban m 2 jou sa. M di men Bondye pa m nan k Bondye, e pa Bondye w la k Bondye. M kite tab misye a, m ale nan lòt tab ki genyen yon woumèn, yon sè, yon prèt togolè, yon ougan ki rele Duverger, e mwen menm Jacques Lexantus. M ajite menm bagay la, m di, on ne va pas trouver de résultat. On ne va pas trouver de résultat. La roumaine de me dire que pasteur, si vous êtes prophète, faites une prière pour que les bandits cessent de tuer les gens. M di, vous cherchez les bandits, ils sont assis à la table du nonce, regardez-les. Yon pakèt politisyen ki t ap manje avèk nonce lan, et cetera. M di, ils sont là. Ils sont là, ils sont assis à la table du nonce. Et pa priye sur la cour. Nonce ap pale, nonce ap tande sa m ap di a. Epi apre m soti kite tab la, m di, sè, vous n'avez pas le Saint-Esprit en vous. Vous ne connaissez pas Dieu. Je vais prier pour vous. Epi m di, la Roumanie, c'est un pays pauvre, n'est-ce pas? Vous êtes venu dans la congrégation pour des besoins. Epi m vire ak misye. Ou di sa sa? Ok. Non, m te nan pawòl anpil. Lè m ap pale de Bondye. M di, ah, moi-même, je brise les protocoles. Ou di Roumanie se yon peyi pòv. Gade yon blag. M di, je brise les protocoles quand je parle de Dieu. Wi, paske m gen 2 ti baton lakay mwen, nan chanm mwen. M rele youn Donald Trump, 1 mèt 80, youn rele Vladimir Poutine, paske se nèg sa yo panse k pi gran, tandi ke gon Letènèl dèzame ki pi wo ke tout mond lan, men m pa pè Vladimir Poutine. Donk, sa k pral fèt pou Ayiti a, Madam Lalime, wa yan! Ou p ap ka kanpe anfas li. Madanm Sizo, wa yan, ou p ap ka kanpe anfas li. E Letènèl ki pral pran kòmand, paske Jovenel pa konprann anyen nan sa k ap fèt la. Mentnan, sa k pral pase la? M pral di w sa k pral pase. Efektivman, Jovenel Moïse nome premye minis li, donk san akò, san anyen. Non, m pral di w. Premye minis Jovenel Moïse la pa pral rezoud kriz la. Se yon peyi k pral ajite. Kòm prezidan Jovenel Moïse, ak bouch li te di nou, fon dyalòg, le tan li nan kad yon sèl moun ki kontwole tan, Bondye sèlman. Paske, menm lè Bondye bay pwofesi, li pa bay li ak dire. Moyiz te rive devan lanmè, li pa t konn si li te ka travèse. Li pa bay li ak dire. Ou wè sa? Se akò sa w wè k devan w lan la. Tout moun pral siyen l, li ekri, je dirais, exclusivement par votre serviteur, mwen menm. E mwen pran tout sa k te soti nan nonsyati apostolik la, m mete ladan l. E m retire de iritasyon an, ke Jovenel Moïse fini manda l e ke l chwazi premye minis li. E sa sèlman m retire kòm iritasyon, se tout sa k te di nan dyalòg nonsyati ak la a. E m ajoute, kase sistèm nan, kase monopòl, tout sa m te vle mete yo, m mete la. Akò sa a, li gentan siyen pa la kominote vodouwès. Tout Gade, gen de moun ki p ap siyen. Ou konn poukisa yo p ap siyen? Paske sistèm ke n ap pale d'eksplwatasyon an, se li menm ki la depi 216 an, se li k kreye laprès, se li k kreye lekòl, inivèsite, legliz, tout bagay, li gen kontwòl tout bagay. Louko, ou ta sezi wè sa. W ap goumen ou menm pou k soti anba sistèm d'eksplwatasyon an, epi y ap foure w ladan l. Sa vle di, pastè, a kisa nou ka atann nou de A kisa nou ka atann nou? Misye mèt ale, li pral fòme yon gouvèneman. L ap fòme l, men li p ap rezoud kriz la. Sa, dokiman sa, m ap kontinye fè pelerinaj lan, m ap retounen kot prezidan, m ap di prezidan, premye minis lan l ap soti de akò sa. Se akò sa, ou mèt li l, w ap wè se trè revolisyonè. Dayè, lèt ki, mentnan, yon sèl moun, Etènèl ki nan syèl la mande m pou m fè siyen akò a. Tande Louko, gen bagay w ap di. Akò a, mwen wè nan sonj, de nèg kankou kanpe avèk machin ou, epi Gon on nèg pase l frape machin ou bow! Li antò wi, li kraze machin ou wi. Epi l desann avèk on machèt, avèk yon gwo bout bwa pou l bat ou. Li antò. Li fè dezèdtan l ap goumen pou l bat ou. Mwen menm, Jacques Alexantus, m ap mande, mande, m di se dyalòg pou n dyaloge, dyaloge pou n dyaloge. M pa ka rive kalme misye jiskaske misye kalme aprè 2, 4 èdtan. Lòt nèg li kraze machin li an, li di, wè, m pa t an tò non. Ou wè sa k rive? Li rale revòlvè l, pap! Pou l fiziye lòt nèg la, pap! M gentan pran revòlvè a tou, nan sonj lan. Epi, li di, m ap fiziye misye paske m pa t an tò. M di, non, se dyalòg pou nou fè. M di, nou pral nan tribinal. Lè m rive devan tribinal la, gwo gwo hal, m wè yon sèl moun. Li di, ou konn sa k rive? De nèg k ap vin devan yo, se goumen y ap goumen, m konnen. Ou mèt ale. Pran yon antant, ekri l. Fè de nèg sa yo siyen l, e mwen menm, gen mwen k chèf la. Kou jij la vini, m ap fè l siyen l. M leve nan dòmi, m di bon, p ap gen akò, m ap pran sa k m te jwenn nan nonsyati a, m ap fè akò. Ou wè, m ap gade akò sa a. M rele prezidan an, m di prezidan, e pa prezidan non, direktè de kabinè l, m di m voye yon akò bay prezidan an, se sa Sentespri voye. Pa kite prezidan an retire yon vigil ladan l. Paske Moïse Jean Charles dakò l deja, e m chita avèk Moïse prèske 20, 50 fwa deja. Moïse di sa c'est un bon accord. M pale avèk René Monplaisir, René Monplaisir di si w wè akò sa a, li jwenn benediksyon l, e mwen k ap konvèti l. Nan tout lwa li yo m ap konvèti l, m di mwen menm m ap konvèti w kanmenm. Paske sa, verite nasyonal la pou kraze sistèm nan se la li. M ap tèmine pou m di ke Jouthe deziye kòm premye minis, se pa la solisyon d'Ayiti. Paske Jouthe, c'est un élément du système. Minis finans, et cetera. C'est le jeu du système qui est en train d'être pérennisé. Donk, jeu pou kraze sistèm nan, se sa li ye. E se li menm akò sa, ou mèt klè. M ap salye anperè nasyonal la ki rele Jean Robert Célestin. Sa vle tout gètòde, sa gètòde nèg prezidan sòf pwèl zobop, yo tout siyen sa deja, atansyon. Menm kou wè pastè pa vle siyen sa, sa pa di m anyen. Federasyon pwotestant poko siyen sa non. Nou konprann sa m ap di a? Non, paske Letènèl di m, l ap fè menm gwètòde yo siyen l. Donk, e pa moun k ap siyen l la ki enpòtan pou mwen. On grenn moun, yè m soti nan Forum économique a di anwo a, sa vwa sa m tande. Mesye Georges Sassine, li gen yon responsablite espirityèl. M pa gen moun devan m. M pa gen politisyen pou siyen sa. Mwen jwenn yon revelasyon, li di m, pote sa nan Forum économique. Se la farawon yo kanpe. M fini. E la k farawon yo ye. Ou t ale kanmenm e jwenn. M ale. M soumèt. M on jan pè wi. Mwen m on jan pè. Paske le 18 novanm mwen voye dokiman ale. M pa jwenn rapò. M rele mesye Frantz Crane sou telefòn pou l ban mwen yon randevou. Èske w ap pale la ou konn pè? Non, pa e imen ou ye. Aprè m di, m di kisa? M di m pa ka pè pèsonn nèg. Aprè sa, m rele Frantz Crane, m di Frantz Crane, yè maten m pale avèk Frantz Crane, mwen di l ke menm nan fowòm ekonomik la m ap retounen bay dokiman ankò. Mwen bay, m retounen, ou wè m ba w kopi a, Georges Sassine, mwen ba li l. Mwen di sekretè Georges Sassine nan sa ki rele Madam Hérode, m di atansyon, mesaj la mwen ta sot Site Solèy, ou panse m ta ka al mande libere sistèm avèk farawon yo, m ta pè. Men Moïse pa t pè, mwen p ap pè, mwen m ap pote dokiman sa ba li mèkredi ankò. Apati de mèkredi, kòm Letènèl di m, mwen Jacques Lexantus, l ap fouke nèg ki pa vle mache nan disiplin. Ah bon? L ap fouke. Mo fouke, je suis un intellectuel, pa pou fè l'ostentation de ma culture, mwen kapab. Bon, mwen m konnen m kapab. J'appartiens à une ancienne école, mwen kapab. Donk, e mo fouke a m pa t ap itilize l, pa sajès pa m. Men Letènèl di, m ap fouke tout nèg ki pa avanse. Bon, sa ta vle di, m ap fè sa. Jocelerme Privert fòk li siyen, Jean Bertrand Aristide fòk li siyen. Tout nèg sa yo mwen m ap parèt lakay yo tout pou kò m, m ap fè yo tout nèg siyen sa. Nèg ki pa siyen yo, yo se ènmi lapè. Ou konprann? Donk, bon m bay tout nèg, pa gen nèg ki ka di yo pa gen dokiman sa. Mèsi anpil pastè Jean Jacquelin Exantus. M panse ke ou fè anpil revelasyon donk la jodi an, ou pale anpil koze. Anpil gwo pa kale. Nou te vrèman, anpil verite tou. Wi. Nou te vrèman kontan donk resevwa w donk nan emisyon Maten Deba. A byento. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil. Alò, e la, lè a galope nan men nou, nou fòk nou anonse. Nou te gen pou nou te pale avèk senatè Kedner Augustin. Egalman senatè Rodolphe Joazil. N ap pran yo, anfèt, n ap pale avèk yo demen si Dye ve. Alò, senatè Augustin, sitou sou bagay an sa, e Mòl Sen Nikola, yon pwen Nòdwès. Trè byen. E n ap eskize nou oprè de senatè Augustin e moun Nòdwès epi demen si Dye ve. Demen n ap fè sa, n ap fè sa demen. N ap fè l demen si Dye ve. Li p ap two ta non senatè Kedler. Ok, moun ke pastè Exantus site non yo maten an, nan emisyon Maten Deba ki swete donk plase yon mo, n ap kapab fè sa demen si Dye ve paske pratikman donk nou sanse deja fini avèk emisyon Maten Deba, kounye a se woulib ke n ap pran. Madam, bonjou, byenveni a lemisyon Maten Deba, ou se dènye moun ke n ap resevwa. Bonswa. Non pa mwen se Lambert Fussienne. Donk mwen se yon abitye nan Maten Deba, m ap salye panèl la. Mwen felisite nou pou si bèl emisyon ke nou prezante maten an. Kòm toujou, m kapab di nou toujou prezante de bon emisyon. Mèsi anpil. Donk, de emisyon ke m kapab temwanye, ke mwen aprann, ke mwen toujou enfòme e fòme tou pa rapò avèk de sa k ap di. Mèsi anpil. Donk, felisitasyon, monchè Louko. Mèsi anpil. Donk, avan menm ke mwen kòmanse, m ap prezante òganizasyon an, paske mwen se yon responsab de yon òganizasyon. Men non pa mwen se Lambert Fussienne. Lambert Fussienne. Donk, nou gen yon òganizasyon ki se Organisation des jeunes femmes haïtiennes pour la reconstruction et le développement. Donk, sig lan se OGFERED. Donk, objektif ki fè nou pase la aprèmidi an, se pou nou kapab prezante yon fòmasyon ke n gen pou nou fè dimanch k ap 8 mas. Men, avan tou, ou konnen nou te pase pou desanm lan, nou te gen konkou ke nou te òganize sou kesyon asenisman, pwoteksyon anviwònman. Kote ke m te di w t ap pale talè an, fòk moun yo manyen pwòpte kay yo, fò m fè ti kòmantè sa a, se enpòtan. Nou t ap di moun yo fò pwòpte kay yo, zòn yo pa sipoze sal. Donk, mwen vin vle fè ti apwòch sa sou fòmasyon ke n te fè pou jèn yo, ki se te yon konkou. Konkou ke n te fè, nou te pase Maten Deba pou desanm nan, konkou an se te Mes actions pour la protection de l'environnement, de l'environnement, kote ke nou te gen 3 jèn ki te ganyan, nou te ede jèn yo, oryante yo, mande yo kòman ke yo menm yo wè anviwònman ke y ap viv lan, kòman ke yo kapab pwoteje anviwònman osi. Donk, Mes actions pour la protection de l'environnement, jèn yo te gen pou yo te ekri yon tèks sou fòm disètasyon, kote ke jèn yo, yo te montre ke yo konprann anviwònman an, ke yo pral pwoteje anviwònman an, yo te achte de poubèl, de sachè, yo te bay avèk nan zòn yo, epi yo te fè pwòpte, tou sa. Donk, m panse m ap retounen yon pwochèn fwa nan Maten Deba, kote ke m ap ba w dokimantè, kote ke jèn yo te pale, prezante anviwònman an, fason ke yo dwe fè sa. Donk, mwen prale chita kote ke n ap prezante yon fòmasyon. Alò, sa se pou dimanch? Wi, se pou 8 mas la m pral pale. Donk, si m te vle fè apwòch lan sou pwoteksyon de lanviwònman an ke n te fè pou desanm lan, se pa rapò avèk asenisman ke w t ap pale an. Pou mwen montre w òganizasyon OGFERED, nou te gentan kòmanse ap travay avèk jèn yo sou kesyon sa. Mes actions pour la protection environnement. Kote ke jèn yo te ekri tèks lan sou fòm disètasyon, nou te retni ladan yo 3 ganyan. Donk, pou dimanch k ap 8 mas, nou gen yon fòmasyon ke n ap fè pou 100 fanm. Donk, si gen dè òganizasyon k ap tande nou, yo ka patisipe. Fòmasyon an se pledwaye pour le respect des droits de la femme en Haïti. Donk, l ap gen pou li fèt, se a 2 zè pou 6 zè. Donk, se nan lekòl Maximilien Robespierre l ap fèt, l ap prezante pa Mèt Feriel Lindor, donk ki se avoka nou nan òganizasyon an, m kapab di w. M kapab di w li gen fòmasyon li, li gen yon mastè an dwa istwa e patrimwàn. Donk nan domèn ke l travay se dwa penal, dwa sivil, dwa kòmèsyal. Donk nou gen yon lòt òganizasyon ki se Tank, Think Demokrat ki twouve li nan New York, ki sipòte nou nan kad aktivite sa. Etan laba, nou gen Dieuri Dumas ki sipòte nou tou nan aktivite an. Li se reprezantan òganizasyon TTD, TTD ki se Think Tank Demokrat ki nan New York, ki sipòte nou nan kad aktivite an, ki apresye aktivite ke n ap fè 8 mas lan. Li di ke l ap sponsorize li nan mwayen ke kapab, e yo te arive fè sa vrèman vre, mwen remèsye yo. Kijan yon moun kapab patisipe donk nan kad aktivite sa a? Donk yon moun si w vle patisipe nan kad fòmasyon ke n ap fè dimanch k ap 8 mas lan, m ap pral bay nimewo telefòn ke yo kapab kontakte pou yo kapab patisipe ansanm avèk nou. N ap bay yon sètifika tou. Donk, nimewo ke yo kapab rele se 36 15 70 17. Donk, si yon moun ta vle sipòte fòmasyon sa ke n ap fè le 8 mas lan tou, yo kapab rele nan menm nimewo sa. Yon moun ki vle sipòte òganizasyon nan kad aktivite sa ke nou ap fè an, li kapab rele nan 36 15 70 17. Donk, òganizasyon pa sèlman fè fòmasyon, nou ede lekòl klasik yo, lise yo, nou ba yo de fòmasyon pwofesyonèl e akademik tou, kote ke nou ba yo kou enfòmatik ansanm avèk anglè. Donk, nou bezwen sponsò nasyonal e entènasyonal. Deja, mwen di nou. Mèsi anpil. Dakò. Mèsi anpil, Christiane. Ok, c'est la fin de l'émission. Et rendez-vous demain pour notre émission Matin Débat. Jodi a, Nou te chaje, nou te gen anpil bagay, wi. Yo di pou kraze lit la sou mwen tou, wi. Ki lit ki kraze sou ou? Ah, ou di m konn al, ou di m konn al. Ah, ou di m konn al nan lari a, kòman m fè konn. Mwen k di sa, Josué? Se ou k di, tande, ah. Di m la, mèt la, mwen pa konn ale. Non, ann nou, madam, mesye, ok, ann fè dènye minit la. Ann nou fè dènye minit la ansanm. Ok, ann tou fè sa, pa gen pwoblèm, ok. Se ou menm ki di. Bouzen nan lari yo. Pa konn souse tete, pa konn nan bo a moun, se sa m tande yo di. Epi sa m te di w mwen menm. Ou mande m kòman m fè. Di yo, di m. Sa di ke se eksperyans k ap pale. Li pa oblije sa, mèt la. Valè bagay w ap rakonte la, e pa ou menm. Se yon moun. Se valè moun ki konn. Tout sa m rakonte. Ou konprann? Te tande. Mwen menm m tande, m tande. Tout sa m ap rakonte. Se de lè se moun k ap di m, mwen di m te kwaze a entèl. Gon moun ki di m. Men ou menm ou di, ou klè ou di ke medam nan lari yo pa konn bo, pa gen bo. Non. Se, pa konn souse tete. Se sa w di. Sa di ke se eksperyans. Kòm, bon, mwen menm kòm, m pa mal ladan. K ap pale. Mwen menm, non. Alò, bon, ok, bon, lit la kraze, nou fini. Non, ki lit ki kraze a? Di m nan ki lit ou te ye. Non, nan ki batay ou te ye? Moun yo k ap tande la pral di mwen menm, kòm si se yon bagay eksperyans vre. Se sa l ye? Men non! Se sa w di. Se pa vre. Se pa sa l ye. Se sa w di. Antouka, moun yo e pa vre, tande. Antouka, pa gen okenn lit ki kraze, mon frè. Wè sa, Ayiti batay pa w. Pa w. Mèsi tout moun. Randevou demen pou lòt emisyon Maten Deba. Tous les jours, de lundi au vendredi, 10h.